Nou salye tout zanmi nou yo, kèlkeswa kote ou ye. E dedikas a Madam Wilta Bernard, e nou salye w. Dedikas a Madam Dieula Augustin, nou salye w. Dedikas a Midiane e Marcelus depi Santiago, nou salye w. Dedikas a Wilno Augustin depi Santiago, nou salye w. Dedikas a Mito Tiga Estil depi Rankit, nou salye w. Nou salye tout sipè branche nou yo, kèlkeswa kote w ye, Rankit, e nou kontan pou n salye w nan lè sa a. E toujou frè w, zanmi w, Renel Desauguste Cadet, nou salye espesyalman notre cher frère Walker depuis en République Dominicaine. Nou salye osi notre frère Chouloute Osnal et sa femme depuis en République Dominicaine. Yon lòt fwa ankò nou salye w nan non Jezi Kris e ou menm ki toujou ann ekout pou pawòl li. E jodi a nou vin pataje kèk bagay ansanm avè w. E petèt w ap poze tèt ou kesyon, èske prezans Bondye pa egziste? Èske Bondye pa egziste? Poukisa, si l egziste, poukisa m ap soufri konsa? Si l egziste, poukisa kretyen ap soufri konsa? Si l egziste, poukisa li pa vin delivre nou? Si li egziste, poukisa edmi an ap tòchonnen nou konsa? Si li egziste, pou ki rezon nou pase nan chimen soufrans sa? E pami tout kesyon sa yo ke n poze la yo, gen yon sèl repons Bondye ban nou. Tout sa k rive nan lavi kretyènte nou, pandan n ap mennen, pandan n ap sèvi l la, paske sa nan volonte l. E ou pral di m, èske tout bagay ki rive nou li nan volonte Bondye? Si w wè Bondye kite l rive w, Li gon leson l ap ansenye w. Petèt li te avèti w plizyè repriz men ou pa t janm pote sa atansyon. E petèt tou sa rive se ou k ap jwenn glwa ladan l. Kesyon ke n ap poze, èske yon kretyen dwe soufri? Nou kapab di wi, nou kapab di non. Sa pral depan poukisa l ap soufri, ki koz ki fè l ap soufri, èske se volonte Bondye tou? Men n konnen Bib la di, Bondye rele nou pou n pase nan chimen soufrans lan tou. Prenons le cas, Jezi Kris te soufri pou nou anpil. Yo te bat li pou nou. Yo te maltrete l pou nou. Yo te imilye l pou nou. Ou petèt ou pral di, An! Se pou sa Kris rele nou pou vin soufri menm jan avè l? Mwen di w non. Kris pa rele pèsonn pou n soufri ansanm avè l. Men Kris rele nou, si nou jwenn tribilasyon yo, pou nou rete fèm, pou nou rete solidè, pou nou rete kanpe nan soufrans yo. Petèt gen anpil frè parèy nou, gen anpil sè parèy nou, lè moman difikilte yo frape yo, yo retounen nan mond lan y al chèche solisyon. Men, si n ap di l konsa vre, èske mond lan gen yon solisyon absoli? Èske mond lan gen yon solisyon pou pwoblèm n ap andire yo? Petèt, lè moun nan nan mond lan, se lanmò l jwenn. Petèt, lè moun nan nan mond lan, se difikilte ke l jwenn ankò. Pa bliye, pa gen okenn kote nan monn lan ki gen yon solisyon. Petèt ou pral di, Satan konn beni. E m ap di w, Satan pa konn beni. Lè w wè Satan geri w nan tèt, l ap ba w yon doulè nan vant. Lè l geri w nan vant, lè l ba w yon soulajman nan vant, pou n di l konsa, l ap ba w yon doulè nan pye, l ap fè pye w anfle. Lè pye w pa anfle, se je w l ap pete. Lè je w pa pete, se avèg l ap fè w avèg. Pa gen solisyon. E kretyen yo, se tankou yon kabrit yo met andan yon sèk, nan yon pak. Edmi an se chyen an. L ap jape w. Otomatikman, lè w mete yon kabrit andan yon bare, lè chyen an vini, l ap jape l. Kabrit la menm kòm egare. Li vòltije lantouraj la, li soti deyò. Sa w konnen k ap pase pou chen an? L ap pral devore l. L ap devore l paske kabrit la pran pòz entèlijan epi se egare l egare. De menm tou pou nou menm kretyen, Bondye mete nou nan fanmi Kris la. Se pou edmi an pa gen pouvwa sou nou. Se pou edmi an pa gen okenn reyaksyon li ka fè negatif sou nou. Men otomatikman difikilte, pwoblèm yo atake w, ou soti, w al nan mond lan, Satan tou fè dappiyan sou ou. E nou gen rezon pou n bay Bondye glwa paske li merite l. Lè n gade lavi etènèl Kris ban nou, nou merite l, li merite pou n ka vrèman bat bravo pou li. Li merite l pou n kapab aplodi l. Li merite l pou n fè tout bagay sa yo pou li, paske li merite sa. Wi. Li merite sa. Wi, li merite sa. Petèt ou leve pandan jounen ou pa konnen pa gen espwa si w ta wè jounen sa. E Bondye fè w wè l. Petèt edmi an pre w. Men li pa konn kiyès ki ansanm avè w. Lè ènmi an fin ri w, li pral nan tristès li menm. E m ap di w tou, lè klòch pa l la, lè Bondye sone klòch li a, pa gen eskiz. E m ap di w tou, m ap tou pwofite di w, pa dekouraje nenpòt sa k rive w nan nenpòt sitiyasyon k rive w. E Bondye gen yon pwojè pou ou, men jan l di nan Jeremi 29 vèsè 11, Car je connais les projets, les promesses que je forme sur vous, projets non pas de malheur, mais projets d'espérance, d'espoir, de l'avenir. E sa Bondye di l sere pou nou yo. Men, pou kapab swiv, pou kapab jwi, pou kapab rejwi nan sa l sere pou ou yo, il sifi ke ou rete nan prezans li. Il sifi ke ou rete nan bwa li. Mèsi DJ. Il sifi ke ou rete nan prezans li. Se la gen benediksyon. Anpil fwa nou panse mond lan ap ban nou solisyon, non. Anpil fwa gen anpil move van k soufle nan lavi tankou loraj. Lè move van sa frape nou se tankou loraj yo. Pou nou nou panse lavi fini pou nou. Non. E men si w wè loraj ap fè bri, ap gwonde nan lavi w tankou yon tanpèt. Ou pa bezwen pè. Bondye gen solisyon w deja. Tou senpleman nou bezwen fè l nou bezwen fè l konfyans. Paske jan Bib la di, se pa lagras nou nan kwè l. Nou pa wè l. E nan moman sa tou ou gen privilèj pou kapab di Bondye mèsi. Gen anpil frè nou k ap soufri nan mond lan. Gen anpil konpatriyòt nou k ap soufri nan mond lan. Petèt se Satan k ap tòtire yo. Gen sa k ap soufri lopital. Gen sa k ap soufri nan prizon. Gen sa k ap soufri depi dizan de sla, depi senkan, katran, dezan de sla. Men yo pa jwenn yon solisyon. Men Bondye gen solisyon yo. Petèt ou se yon Batime, ou se Ene, ou se fanm pèt de san, ou panse pap gen solisyon pou ou. Epi, ènmi an pri w. E petèt se dènye la pri w. E m ap di w, solisyon yo la. M santi m beni. E lè twonpèt Bondye va sone, ènmi an va rann dènye soupi li. E lè ènmi an va rann dènye soupi li, tout bagay fini. E m ap di w tou, petèt ou ka poze tèt ou kesyon, poukisa Bondye kite ènmi an, ènmi yo fè tout sa y ap fè yo? Men Bib la di, Bondye kite ènmi an viv jan l ap viv la pou l ka jije l. Paske aprè lanmò p ap gen repantans. E m ap ankouraje w nan lè sa a. Kèlkeswa soufrans w ap andire yo, kèlkeswa dlo nan zye yo, kèlkeswa tanpèt loraj la ki parèt nan lavi w, pa konsidere sa kòm yon chatiman. Pa konsidere sa kòm yon tanpèt. Petèt Bondye gen solisyon yo. Menm si loraj ap gwonde. Menm si loraj ap gwonde se vre. Men Bondye gen solisyon yo. Wi, Bondye gen solisyon yo. Si Bondye te fè espesyalman pèp Izrayèl la travèse lamè wouj la, travèse dezè a, 40 an, 40 an pa 40 jou, li gen yon plan pou lavi w. Petèt ou pa konn ki plan li ye. M pa konnen ki plan li ye. E yon jou lè ou geri, ou va chante, ou va kontanple laglwa Bondye Toupisan an. Ou va di l mèsi pou gras li. Ou va di l mèsi pou bonte l. Ou va di l mèsi pou tout byenfè l nan lavi nou. Paske Bondye pwisan. Li ka fè tout bagay. Tou senpleman nou bezwen kwè sèlman. Men jan pawòl la di se pa lafwa n ap kwè l. E lè sa, lè Bondye va geri w, ou va jwenn solisyon, ou va aplodi l, ou va bat bravo pou li. Se pi gwo jwa pou ou nan moman sa a. Menm ènmi yo p ap ka konprann ou, paske yo pral wè w an jwa. Ènmi yo pral wè w an jwa. E lè w ap ri, yo p ap ka konprann sa. M santi m beni. Non. Ènmi an p ap ka konprann sa. Petèt li pral manje dan. Tanpèt li te voye nan lavi w la. Petèt pwoblèm yo parèt tankou loraj nan lavi w. Men, lè Bondye sone sonn pa l la, ou pral an jwa. E lè Kris va retounen tou.